Bonswa tout fanatik mwen, kòman nou ye? Mezanmi, Silfiz parèt tou fe tou flam. Mwen pote yon nouvèl cho cho cho. Nou konn tande cho? Sa pi rèd ke dife. Si gen yon bagay ki pi rèd ke dife, konn se li menm. Mezanmi, pase sou chanèl Le Goûter Pitit Lòm nan! Wouch, nou pral jwenn yon nouvo pwojè. Mezanmi, nou konn kòman pwojè sa rele? Hey! Granmoun pa jwe! Nou konn kòman granmoun pa jwe? Lè yo di nou granmoun pa jwe, nou konnen. Depi w vin ranse nan bab granmoun nan la, w ap jwenn a pa w. Mezanmi, tanpri fanatik mwen yo, ale, pataje, like. Premye dimanch nan mwad mas la, pwojè ap cho sou chanèl Le Goûter Pitit Lòm nan. Mèsi tout moun, m ap tann nou, n ap jwenn pwojè a premye dimanch nan mwad mas lan. Pwojè a ap pase 6 è 45 jedi, 6 è 45 dimanch. N ap tann tout moun mezanmi, se konsa w kapab ede nou avanse. Mèsi tout moun. Fanm pa pa m. Fanm, daprè anpil gran filozòf, se yon zouti ki itil anpil anpil. Men, an menm tan, fanm se yon pwazon vyolan pou mond la. Fanm pote lavi, konsa tou, fanm ka chavire relasyon familyal ou tèt anba. Sitou lè nan eksperyans jenn gason, w al tonbe sou yon fanm pa pa w ke w renmen oubyen ki tonbe damou pou ou. A! M pa bezwen di w, sòs la pwès. Gen koze pou tande wi, nan feyton sa, gen bagay ou dwe wè ak pwòp je pa w sou chanèl YouTube Aktris Ado. Sa pa ta ka pi bon ke sa, paske beny yo bay ti fanm nan, se yon beny MTM, yon beny mouda sapat, yon beny machann aleken. Pa gen sa l p ap fè. Pa etone wè l gen je sou ti nonm nan pandan li ak papa l. Ou pa bezwen mande ki kantite toule bagay sa pral fè nan zòn nan. Fanm pa pa m. Nou menm tou jenn gason, fò n veye anwo, veye anba pou yo pa pote nou ale gwo midi. Veye pou yo pa ba nou kaka aran pou manba, asid batri pou vinèg, mantèg pou mayonèz. E fòk nou konnen tou, lè yon bagay pa pa w, ou rele l papa. Li fasil pou konnen lè la pa la w. Fanm pa pa w pa ka pa w. Fanm pa pa m. Kilè yon moun byen tout bon? Kilè w ka di w ap viv ere? Èske ougan, franmason, lwa nan bitasyon ak lòm save genyen nan men yo kle ki louvri pòt siksè a? Ak ki santiman yon ti jenn ravaje tout yon fanmi, soti nan manman rive nan pitit fi, soti nan papa rive nan pitit gason? Ki reyaksyon manman jenn fi sa ki, olye li jwenn chans pou pitit fi l, se yon liten pye lejè, yon beny lave zòn yo ba li? Se sèlman sou chanèl YouTube Aktris Ado ki gen kalite bèl ti tèt zen sa yo. M ta pito kagoule pou moun pa wè m, pou moun pa deranje m, pou m ka pran tout tan m, tout san m, pou m gade fanm pa pa m, de la tête aux pieds. Aktris Ado mande pou ba l love la, pou abòne, like, kòmante e pataje Fanm pa pa m ak tout moun sou kontak ou. A minwi boul, Norelia Adonia di Ado plonje sou de jenou l pou l leve ak enspirasyon feyton sa. Fanm pa pa m, yon kout plim san kritik. E si kazèk la ta vin enspekte staff ki jwe feyton sa, l ap jwenn li san defo. Granbwa! Men pitit gason w. Ou konnen, m pa gen lòt moun m adore aprè w. Paske se ou k toujou kanpe avè m nan batay yo. Ou toujou kanpe kòm gid mwen lè ènmi an vle fin avè m. Anbyen, m vin nan pye w. M vin mande w pou renouvle pouvwa m. Ou pa swiv, hein? Nèg kraze m jodi a la, nèg kraze m jodi a la. Fò m fè misye peye djòl li menm. On nèg ou pa ka malfektè pou fè zè dèyè l ankò. Jodi a la, m pa fèt nan bòs misye. On nèg pa ka sanwont konsa kòm granmoun. E m pa dakò pou m pèdi okenn batay lè m nan lagè. Se pou toujou kanpe avè m e ou akonpanye avèk Briz Wòch. Briz Wòch, m konnen lè ènmi an pase pa bal, ou toujou kanpe avè m. Lè ènmi an pase pa manchèt, ou toujou avè m. Briz Wòch! 3 kout mouchwa pou ou. Yo man, bagay la tèlman, tèlman ap toumante m la man. Pandan m ale kot patnè a man. Kot zanmi w lan? Kot zanmi m nan. Ok. Konnen misye toujou ap di pou m ba l baz, se andeyò l ye kounya man. M annik moute man. Pandan m chita m ap fè ti pale ak misye baz. M wè manzè pase antre. Sòti m la. Yo. Manzè pase antre kòmsi menm moman patizan m dekontwole baz. M dekontwole m pa ka rele, m pa ka rele manzè pou m poze kesyon. E manzè tou pa ka di m anyen. M pa konn èske se paran patnè a ki mare manzè a. E m pa ka mande nèg la. Tande, men misye te di w, manzè te di w mari l la andeyò? Wi mari l andeyò paske manzè plis baze andeyò. E lè m bezwen yon ti kòb, m annik rele manzè, m di manzè m bezwen yon ti kòb. Ebyen nan ka sa menn se te eseye pou wè, eseye. Pou mande patnè a? Wi. Se vre. Èske w mande nèg la? Nèg la patnè m li pa di sa. Se pa mande, se pa mande misye enfòmasyon. Se pa mande nèg la enfòmasyon. Li ap bon. Misye tou ap di m se Jinèt ou ye. E Jinèt ou ye patizan. Yo, m pa bay. Mande m sa m wè manzè patizan m sote. Misye di, papa sa w gen la? Lè m sot di manzè a, misye di, m konnen w. M konnen w. Ou konprann lè se nèg la di m sa monchè. Ou je dore, ou poze. M dore. Kounya patizan, manzè ap pede renmen la m pa janm pran apèl. Oh monchè fò w pran apèl la menn. Non monchè. Non Naldo, Naldo, tande baz, fò w tande frè w. Fò w pran apèl la pou w tande sa manzè ap di w. Fò m pran apèl la pou m tande sa manzè ap di m. Wi menn, fò w pran apèl la pou w tande sa manzè ap di w menn. Yo, pa jwe tande papa. Wi, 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 fè telefòn w ap tonbe monchè. Fò w pran apèl la pou w tande sa manzè ap di w papa. Ou konprann sa m di w la? Fò w pran apèl la menn, paske si manzè ap pede rele w, fò l ka ba w enfòmasyon yo byen menn. Anben, sa manzè pral di m? Kouzen, nou pa ka jije manzè. Se kesyon manzè, bon, bon, mwen tout sa m panse manzè pral di m, kisa misye ye pou mwen. E sa l pral di m, mwen m pa konn sa m pral di pou l mwen. Bon. Bon, bon, li pran apèl la? Manzè k ap rele m la menm. Yo, pran apèl la non baz. Pou soti nan dout la. Alo. Ou vin lakay la ou pa di. Bon Ado wap vin lakay mwen ou pa rele m ou pa. M pa pran apèl ou pa konn sa map fè ou te sipoze kite yon tèks pou mwen kanmenm. Di m wap vin kote m. Ebyen m pa la non. M al regle yon bagay Ado, m al regle yon bagay. Ado, ado. Enben kisa m pral di w? W ap dòmi? M pa pote jodi a non Ado. Sa m ale la m pa pote jodi a non. Kòmsi pou m ba w. Enben m ta. M al kot Dave, m al kot Dave so. Ah. Ado m pa bay sa, pa bay pou m pale nan moman la. M pa ka, m pa ka, m pa ka di w anyen. M poko prè pou m pale de bagay sa yo. M pa konnen. M pa konnen. Enben, enben pa gen pwoblèm, n ap pale, n ap pale, wa rele m, ou mèt tounen, ou mèt tounen, paske m pa pote jodi a, ou mèt tounen, ou mèt tounen andeyò. Ou te pote kòb pou mwen? Onè, onè, onè. Respè. Oh. Madam Maga. Cheri m nan. Kòman ou ye? Pa te chonje m chonje nou non. M te chonje w tou. Mezanmi. Kòman w ye, ou anfòm? M anfòm wi cheri a. Ou bèl wi. Mèsi. Pa te chanje m chanje non timoun mwen yo. Menm nou menm tou te chanje tou mwen pa janm vin wè nou. Sa nou fè menm, sa nou fè, sa nou regle. Nou pa fè dezòd? Non, nou pa fè dezòd non. Mezanmi depi avan yè m di fò m vin wè nou. Wi, Christella te di nou sa wi. Mezanmi, pitit fi m nan, kote lòt medam yo, kote yo? E lòt timoun yo, Rosanne pa lave dèyè a, lòt timoun yo al dèyè kat elektoral. Oh, yo fè kat elektoral? Wi, y al dèyè l jodi a. Mezanmi, vire m wè w. Mezanmi, tèt chaje, tèt chaje. Ou anfòm wi, menm ou menm mwen bèl tou, ou bèl. Mèsi pitit mwen, mèsi. Mezanmi, nou manke m anpil wi. Menm nou menm tou, m te kontan, m te kontan wè w wi. Mèsi oo. Men timoun yo pa la non. Yo pati lontan, yo ka vin, yo ka vin talè. Y ap vin talè? Anben ann pase dèyè a non manmi Maga. Nou al chita. Ok pitit. Oh, manmi Maga, kòman ou ye? Cheri a, kòman ou ye? M anfòm, mwen. Mezanmi, gad ki yon timoun yo fin grandi. Vire m wè, mezanmi. Mwen la wi, w ap lave? Wi. Mezanmi, depi avan yè m di fò m vin, fò m vin wè nou. M sonje nou, sonje non. Mezanmi gade w tèt timoun yo mezanmi gade w tèt timoun yo. Chita non manmi Maga wap chita. Mezanmi timoun yo byen bèl. Ooh map fè yon ti balanse pou m wè. Ayy mezanmi tèt chaje. A men m pap ka voye non, si w kite kòb pou mwen. En, gade si w pa jwenn pyès, en, ok. M kwè m gon bokit, m gon bokit devan pòt la, mete, mete, mete kòb la, mete, mete kòb la anba bokit la. Bon m pap ka vin jwenn ou di m sa. M di w m okipe wi Ado. En chinwa la kòb ou? Abe kite l, kite l, kite l. Lè m vini m aprann, kite l. Mete l, mete, mete. Anben pa gen pwoblèm. Dakò. Ado lè m prè m ap pale sou sa, m poko prè pou m pale sou sa kounya la, m pa gen anyen m ap di, m di w m okipe. M okipe. Dakò. Mwen ta prele m sou ki kesyon poze m la ankò, ki sa pa tan pou mwen. Si m al kote yon moun, deja ou gentan konnen moun nan e zanmi m li ye. Si m al kote yon moun, se ke si m al kote yon moun, se ke moun nan zanmi m. Wi, m gon lyen ansanm avè l. Moun sa poze m kesyon patizan. Jan m ap gade patizan se e papa e papa l ki e papa patnè a. Ki mari manzè? Ki mari manzè a. Monchè, pinga e fistrasyon ki fè manzè ap poze w kesyon sa non. Manzè kay l ap kay tèt nèg la tou, hein? Pinga e fistrasyon. Manzè fistre monchè, bon mwen menm m fistre w ap di man. Manzè fistre tou monchè. Epi Naldo, nan ka sa, sa w ap fè? Sa w ap di mwen? Sa w ap di nan ka sa? Yo, e patnè a menn. Misye toujou vle moute anlè paske pandan misye isi a, pandan misye isi a menn, misye se plis baze Pòtoprens. Pandan misye isi a, misye prese pou moute, pou moute, pou moute kote l. Souvan? Pou mwen, yeah, pou m ba nèg la baz. Men monchè, gon bagay ki genyen tou wi menn. Paske si w ap pede moute kot misye a souvan epi pandansetan fi a ap antre andan menn. Sa pral fè efè nan kè w baz. Monchè, de tout fason menn, m pa konn sa m fè. M ap gade mwen fò m rache bagay. M ap bay patnè a kòd long monchè paske m bezwen kòb menn. M bezwen kòb bay manzè a. M ap bay misye kòb la, misye bay. Wi menn, m pa moute souvan menn. Sa w fè baz? Se pa moute souvan. Moute yon lè konsa pito, konsa w ka jere fi a. Monchè w fin pale bro. Kache fi a baz. Antouka frè, manzè ki pa nan men nou frè. Yo! Lage men. Fò panse baz. Non m ap jwe ba yo. Jwe tout bagay nèt tout frè. M ap jwe ba yo. M pa rantre lakay mwen la non. E vre? M pa rantre lakay mwen paske m gen di manzè m pa la m ap dòmi deyò. Enben, mete may pou kite lè manzè fin ale, wa jere ba yo baz. Pa gen danje. Respè bro. Alèz. Briz wòch! Yo Sifen! Banm di w, a, ki sa w ap fè la? Banm di w sa w ap fè. Banm di w, antanke granmoun frè m, gen jan pou ye. M ap pale avè w, m ap pale avè w wi frè m. Ann fè kaka la baz. Yo, ou antanke granmoun, gen jan pou ye baz. Kareman m kwaze avè w anba avan, en. M te konn pale avè w de, e, e, pa vin fè kaka sa la non papa. M konn kiyès ou ye. M kwaze avè w anba avan yè menn. M ap pale avè w bagay sa, m esplike w yon bagay. Kareman ou, w al gen djòl santi w la, w al di Ado, w al di Ado konsa, men kisa m di w. Malgre pou tout sa m di Ado, pou Ado konprann mwen, ay, kounye a m oblije vin piti devan l. Li di m konsa, o, e mwen menm ki vin ba w fèzè, e mwen ki vin ba w fèzè. Kounye a m oblije di konsa, kòm lè l ap pale a, e pa lakay li t al avè m. E nan lajan nou te nou t ap pale. E sa k fè m oblije yon ti jan defann mwen devan manzè menm. Yo, antanke granmoun, papa, ou, ey! Ou sanwont anpil wi, papa, antanke granmoun menm. Ki jan pou, yo, ou pa ka malfektè epi pou fout fè zè dèyè l ankò, tande, papa. E vre, men, Avanse sou mwen pou pale avè m. Avanse sou mwen. Sikren. Fon avanse, ou mèt fon avanse. Sikren, e pou nèg ou pa konnen, non, papa. Avanse pou pale avè m. Sa ban m dezòd, monchè. Oh. Yo, antanke granmoun, djòl ou santi anpil baz, antanke granmoun baz. Sa e kareman, m rele w ba m pale avè w a de konsa, m di w men kisa mwen renmen, se ou ki jere m tout bagay men. M rele w pou nou pran plan konsa men, ou al fè bouch ou a fout di a de sa men. Kounye a, bon se bagay fout gate nan men m menm. Epi w ap lonje dwèt jouda w nan figi m. Kisa w vin fè? Ok, wi, m di Ado sa, kisa w vin fè? Ou konn kiyès ou a deja trè byen. Tonnè kraze m e pa nan wayòm nan. Ou konn kiyès, e, ban m di w, ou konn kiyès ou a deja trè byen. M pa janm nan ni de, ni twa pale avèk. E pa nan wayòm nan la. Ou konn kiyès m ye a trè byen. Pran bwa! Jodi a la. Pran bwa! Pran bwa! Pran bwa! Pran bwa! Sa w ap fè la? A, e pa la. Sa w ap fè la? M di w e pa la. Sa w ap fè? Sa w ap fè la baz? E pa la. Ou konn kiyès m ye a trè byen baz. Bon jodi a la, nèg kraze, gade, ou gen pou kite, gade, gade, w ap kite ni malfektè, ni fèzè. E pa la, gason. E pa la, m di w. W ap touye m yon lòt kote. M pa ka konprann bagay sa. Kòmsi l te di m pral kote l pou l di m gen Ado anlè a, si se kote l m ap vini m pa bezwen monte ka Ado pou m ale. Hey! Mwen m rete m pa ka konprann bagay sa non. Li ban m yon pawòl kenbe m kenbe l pou li. Mwen devan nèg mwen mwen menm pa gen sa m p ap fè. Annik li rete l ap wè m pull up sou li anlè a kòm pou m pa vini. M bezwen Ado, m ap rele Ado nan telefòn, madan peye m moto pou m al moute jis anlè a kot Ado, m ap vini pou ou, annik l ap wè l chita anlè epi m ateri sou li. M p ap pran nan pawòl li di m nan pou li. M gentan renmen l anpil, depi lè m wè l la m pa ka dòmi. Ti jou m fè m pa al anlè a la, depi m gentan ap rele, m ap, oh! M p ap pran bagay sa nan men l. Annik l ap chita anlè a epi l wè m pull up sou li. Gade w tèt timoun yo, gade w tèt timoun yo, m sezi. M byen kontan wi. W ap tann timoun yo vini? Non, m poko prale non. Bon m vin wè nou pou m kouri ale tann dat m pa wè nou. Okontrè m vin a lòt rad, m ap dòmi, m ap dòmi avèk nou. Oh e vre, li byen bon. M ap dòmi avèk nou jodi a paske m gen lontan m pa t wè nou. Enhen, m pa wè nou, m gen lontan. Manmi Maga, ou konnen m ap kite w la a Rosa paske m pral prepare bagay m pral nan machin k ap fè manje. Oh, ebyen ale non, ale non pitit mwen, ale non. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò cheri. Kaka w ap fè la baz? Manti w ap fè. Manti w ap fè gason. A pou mwen k ba w pwen. Mwen pou si k ba w pwen wi. Ou pa la bliye. E mwen k ba w pwen. A m di w. A m di w manti. A. Wadèfè. Detire. Detire. Detire atè a. Detire. Detire. Fout. Fout. Respekte moun. E pou fout respekte moun. Ou genlè bliye. Se mwen k ba w pwen. Se mwen k ba w pwen. Ou bezwen vin kanpe anfas mwen. E mwen k ba w pwen gason. Ou genlè bliye. Ou genlè bliye se mwen k ba w pwen. M pa ka konprann bagay sa. M pap di l anyen tou paske si m al fè gwo kòlè avè l la, m fè gwo kòlè kont li la, li pral pa ann afè avè m ankò, li pral di konsa o, M se yon fanm m pa respekte gason, m pa sesi, m pa sela, ki fè m tanpere pou li? M sezi wi lè nèg la di si m ap vin kot Ado pou m vin kot Ado men e pa kote l pou m vini. Mwen gentan imajine m kòman m pral byen pase. M ap dòmi, m ap reve wi. M ap dòmi, m ap reve nan ki plaj m pral a nèg la. M pral byen pase nan otèl avè l pou nèg la gentan ap ban m pirèd konsa. M p ap di l anyen non. M p ap di l anyen. Depi m rele l ankò l pa dakò m monte la. Ranni ki chita la, m ranni ki rete rete lè l gade l wè m pull up sou li, si m ap vin kot Ado. Nan ki Ado m te ye la? Li ki enterese m pou li m ap monte anwo a la, m pa nan bagay Ado menm. Mesaj sa rete nan tèt mwen wi. M pa ka wè ti gason ankò l ap ban m pye rèd. Ado pa sou, Ado pa nan mwen ankò la. An Dave ye, Dave k ap mennen kounye. Ooh. Bon depi pou tann dat map rele Fred la m pa janm ka jwenn li. Tandiske m dil konsa map vin la m pap tèlman fè anpil tan non. M dil poul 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 vini byen rapid wi men kounya m chita la m tankou yon timoun ki rete a moun map tann li m pa janm ka wèl. Yon dènye fwa map relel la. Ou tande kounya kounya. Map tann li vin la pou met nan bòl li. Wè la, m fout misye yon egzanp. Misye pap janm fè bagay konsa ankò. Menm! Sa vle di ti kaka zam nan li gen nan men nan, li panse mwen menm 53 grenn bag, m ta pral pè l. Li panse m ta pral pè l. E l gèlè bliye se mwen menm ki te ba l pwen. Li gèlè bliye si se Sikren ki te ba l pwen. W ap vin rale zam sou mwen. Wi m te di l. M te di Ado sa menm. Si m pa t met nan lavi Ado l pa t ap bon pou mwen. Epi tou, pou misye la, ti zam ni an l wè m pa pran la. Li panse tankou se bliye m ka bliye l. Pandan m pa pran ti zam ni an atè a. Bagay sa yo mwen m pa manyen yo. M pa manyen zam mwen menm. Men zam. Men yo. Sa yo, gran bwa k fè m kado sa avèk briz wòch. Avèk sa yo la, tonnè kraze m pa gen moun ka tire m sou latè. Antoulèka frè m, leson m ba w la, ou pap janm, ou pap janm fè sa ankò. E ou menm Rosa, kòman kòman w ye lekòl la, kòman lekòl la ye la? Mwen byen wi. Ou te pase? Wi. Oh li byen bon. Lòt medam yo pase tou? Wi. Li byen bon. Kounye a la, timoun mwen yo, e nou menm ki pou pran tèt nou. Lè m te avèk papa nou, m te la, m t ap redi nou, papa nou ap redi nou. Kounye a e nou menm ki pou pran tèt nou. Pa nan koze renmen. Nou pa gen manman, nou pa gen papa. Pran tèt nou, m byen kontan m vin la, m wè nou byen bèl. M wè nou byen anfòm. Christela k la a, ki pi gran pase nou. M wè Christela byen bagay nou konn. Wi. Wi m wè l byen, byen sèvi avèk nou paske si l pa t byen sèvi avèk nou, nou pa t ap byen bèl konsa. Men gwòsè. Pran tèt nou pa nan koze mennaj. Avèk m konnen ti gason yo depi yo wè tifi, zòrèy yo kanpe anlè pou yo koze, pa okipe yo. Wi. Ret sou lekòl nou demen si Dye vle pou nou wè si nou ka yon bagay paske nou pa gen manman nou pa gen papa. Tande? Wi. Tèt chaje. M byen kontan, m byen kontan manm, m byen anvi m wè. M wè nou byen bèl, byen bwòdè. Men nou pa nan goumen, nou pa nan joure. Non. Mesi wi. M te anvi wè nou anpil wi. Mwen menm tou wi. M te anvi wè nou. Ebyen lave nou, lave nou, kontinye lave nou pou ka fini. Gade yon kaka mesye. Talè. Sa Sigi fè m la? Gyèt! Bon, si m pa konn byen a misye, li pa bon mwen non. Sa misye? Sista, kòman w ye cheri? Hein? Yon bagay wi m ta pral regle la. Ki bò kote nou konn abitye pale deja? Epi m ap pase kote w la apre sa m ap fè w kado. Wi ok cheri dakò. Sa Ado dwe fè m la? M pa nan misyon ankò la non. Se pa ede Vla m ye la. Kòm li di l bezwen m, m ap pase kote l pou m wè sa l ap di. M pral kote l pou m ka konnen. Pou dat m konnen m chita m ap tann Fred la, Fred pa janm vini, se kòmsi se yon moun li mete l fè esklav li la epi li menm li pa janm vini. M ap tann li lè l vin la a tou, sa m ap di l ankò? Yon moun mete w chita la, l mete w chita la, ou chita w chita w chita tankou yon moun k ap fè pwa tann ou pa janm wè moun nan. Ke Fred pa manyen m. Oh oh dat sa w fè m chita la w ap di kounye w ap vin manyen m. Kòman w ye baby? Ah pa m pa nan kòman w ye baby avè w la. Dat ou fè m chita la chita non. Dat ou fè m chita la ou pa janm vini ou la ou la ou la. Ou fè m rete la tankou e timoun ki rete avè moun. Non sa w konnen yon bagay m te pase chèche nan men moun m pa t konn jwenn li. Ki bagay konsa w te pase chèche a? Kounye a poutèt sa w fè m fè tout dal tan sa chita la. Ah e pa vre, e pa vre sa, pa di sa. Kòman w ye? M la. Ah ok. Apre sa, kòman aktivite yo? Ou konn ba yo m la m poze m. Ala sa cheri sa fè a ba m vrèman pa renmen wi. Kounya la ou poko menm parèt sa m te fè a la ou pa renmen l. Men ou konnen cheri e pa m ou ye, si w te fè m yon bagay ki pa bon, m oblije di w sa. Si m te fè yon bagay ki pa bon. Paske desann lavil la la, mwen pou di w kisa m pran non cheri. Ou konnen depi w pa la mwen m pa santi m alèz. Ban m di w tou. Wè la, pandan se tan m desann lavil la, gad kòman zo bwa kouvri non. Se pa vre? Men ou konn ba yo chè, ou konn se ou ki te tou pwòch. Mwen menm ki toutou vre, men, imajine w byen, jounen jodi a la, mwen menm ki tout bagay pou ou nèt, mwen k A jiska Z, m te kapab di konsa, mwen k alimèt la jiska bidon an. Pinga demen si Dye ve, pou w ta vin ap byen pase, ou panse se lòt fanm ou pral pran. Tonnè kraze m mwen menm Zenika fanm latibonit map manje w. Poukisa sa? Bon poukisa ou panse m pral pran yon lòt moun demen si Dye ve tandiske ou pase mizè avè m. Wi nou menm gason ayisyen fanm nan ap fin fè A l ap fin fè B l ap fin fè C pou nou jiska Z la epi demen si Dye ve ki fanm nou pap vle wè ankò se menm fanm sa nou pap vle wè. Epi tou se matant mwen k pati la se tati ki pati la ki fè m vin m ka vin tann ou la ou fè m fè pil kalite pwa tann sa la tou wi. Kounya la matant mwen ta menm wè m ap di w bonjou nan wout la matant mwen ap pran m pou yon pi gwo salòp ki egziste wi. Sak pase baby? Ou paran m, ou pa sanble avè m. Men cheri. Ou pa merite m. Ou konnen ke m renmen w anpil. Se vre matant ou gen dwa pa vle w pou mwen. Men pa bliye matant ou li gen vi pa l deja. M panse kounye a se le moman pou mwen avè w pou n fè vi pa nou. Paske Pa imajine paske ou genyen mwen m pa genyen pou ke nou pa ka ansanm. Paske pa t gon moun ki fèt tou genyen. M panse ke si nou ansanm, m ap travay, w ap travay, kounye a n ap vin genyen. Mwen m pa gen pwoblèm non avè sa matant mwen di a. Paske majorite moun, e pa matant mwen sèlman ki di l, majorite moun di sa ou pa sanble avè m. Men yo pa janm konnen se lanmou k ap jayi, se kè nou ki ini. Gade wi. Se pa pou dat non. Pou dat li fè m ap tann li la wè mache. L ap mache tankou se yon moun ki p ap vin kote okenn. E li te di m li te gentan fin prepare l sòti l t ap sòti. Espre di a m fè. Gad figi l. Blokis ki gen la, janm pa gen blokis. Depi pou vin kote m janm pa gen blokis. A bon plas sa. Mwen sa ou gen lè figi w ale konsa. E mwen pa vle figi m ale. E pa mwen pa vle figi m ale non. Dyab, bagay yo yon ti jan pi konplike pou mwen. Paske m ap gade la, m pa wè si pou m moute, si pou m desann. Ou sonje m te di w m poko ap vin anba lavil? Ou wè m vini? Ebyen sè m, sa k fè m la, m tèlman pran sezisman. Pandan m te nan lari m ap antre, kiyès mwen wè lakay la se Naldo ansanm avèk Deni. Ou pa mande m koze, m kòmanse tranble, malgre m wè Naldo sezi tou wi. M kòmanse tranble. Depi yo deyò sezi a? Sèl Naldo ki wè m sezi, men Dave la pa gentan wè. Ebyen, depi lè sa m ap rele Naldo nan telefòn pou Naldo ban m yon esplikasyon, m janm jwenn Naldo? Naldo pa janm pran apèl mwen, Naldo pa janm reponn mesaj mwen malgre tout mesaj mwen ekri li li yo. E sa k tiye m nan, li li tout mesaj yo, li li tout voice yo, li pa chwazi reponn. Bon pou sa ou pa al kote pou wè. Ebyen se di m ap di w, se pou sa m desann anba lapli. Kounya la m al kot misye, rive m rive lakay li m pa jwenn li. Chans pou mwen jwenn m pa jwenn li an m rele l nan telefòn. Rele m rele l nan telefòn li di m konsa. Ahh m pa la non, m poko ap vini se sa m di, m di li mèt ap fè tout tan l deyò, tankou m pale avè l nan fason pou m konvenk li, m di w t ap fè tout tan w deyò m ap tann ou paske m bezwen w trè ijan, pou l di l ap dòmi deyò, l poko konnen kilè l ap vini, li gentan wè se paske se mawonaj l ap fè pou mwen, men sa k tiye m nan, se paske m pa ka konnen kisa, m pa ka konnen si se zanmi l avèk Dave zanmi, m pa ka konnen si tankou pa egzanp Dave konnen tout sa ke m ap fè konsènan de papa l, oubyen se tèt yo yo met ansanm, m jis, m ap panse yon pakèt bagay. E avanyè m ap pale avèk Dave, Dave fè m, Dave fè m konnen o lè w ap regle afè w, w ap regle pi rèd ou, ki moun pou anpeche w regle pi rèd ou. Kounye a la sa mete m nan konfizyon. M pa konn kote m gad. E moun ki ta sipoze ban m bon vèsyon an se Naldo. Naldo menm ap ban m mawonaj. Tout bagay sa yo la? Naldo ap ban m mawonaj. Epi tou, m te kapab di w yon bagay ou pa t ap janm kwè m la tou. Sa l ye la menm? Se pa kòb m genyen non lè m se Lady Boss pou ou a. Se lè matant mwen voye m nan mache, tankou l ban m achte yon bagay pou tan, m achte bagay la pou pi piti kòb, oubyen li met kòb li anndan an, m ale m pran nan kòb la, M sere m pote l ba ou. M ta swete w gade sa yo gran. Ban m di w bebe, ou wè mwen menm, mwen pwomèt ou sa, ke ou p ap regrèt anyen. Tout sa w fè pou mwen jodi, ou p ap regrèt li. E m kwè m pa pral twonpe w avèk pyès lòt moun ankò, paske ou menm, ou se yon fi ki merite, ki vo anpil bagay. M konnen sa, men sèlman, sèlman, sèlman fanm Latibonit pa janm pèdi pari. Pa bay tèt ou pwoblèm bebe, pa bay tèt ou pwoblèm. Gade la, m al andeyò la, gade, m al lavil, gade kòman ti zo brak ou vin long. Ah, ou konn ba yo chè. An pasan, ou konnen m pa lontan, m gen lontan m pa fè anyen non baby, tou m ta rive lakay la. Ou poko menm manje menm kounye a deswa gentan wè kado koze. Ah, men ou konn ba yo. Antouka, m pa gen anpil kòb la non, sa sèlman m gen. Kòm m ap desann anba tou. Nou pral lòt bò a? Ann al lakay la. M ap ba w money sa pou al achte yon bagay. Hey, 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 hey! Hey, gason! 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 Hey! Gason! Alè, a kiyès li la? E, sa avè w, avè w m ap pale. Sa k pase? E, w a va eskize mwen. E, m raple m pa vin la pou m anmède w ni annoure w. M raple w te mete m deyò kot papa w la deja lòt bò a, men m panse lè m te rive m te gade w de vizaj, m te wè se yon jèn gason ki te byen saj, byen nòmal, but m pa panse se ou ki te ka mete m deyò. Vin non, vin non gason, m wè t vini pitit gason. Wi, m ap pase wi. Ok, gason, gason. M pa t panse se ou ki te ka mete m deyò jiskaske w pouse do m paske m t ap pale de papa w ki, ki, ki. Talè, ban m di w, ban m di w. Sa vle di, m ap pase, ou kanpe m pou di m konsa m te mete w deyò lakay mwen? Se nòmal gason, m dwe pale avè w. Pliske kounye a, m pa ka, bon m te ka di w bagay ki te ka menm fè w pa byen. M te ka di w ras vòlè, m te ka di w ras tout bagay. Men m pa repete sa yo. Paske papa w fè pou m ta joure l. Paske, quand on parle de tig, on parle de pitit tig aussi. Paske si papa w se vòlè ou menm ou se yon vòlè tou. Paske papa w pa ka pran kòb mwen nan men m, tande, tande byen, tande m byen, fin tande m sa m ap di w la gason m. Papa w pa ka azade l, li pran kòb mwen nan men m pou l ban m kenbe yon tè di mwatye, li ba yon lòt moun kenbe tè a. Se manyè vòlè l ye. Sa se sa ki te vòlè dèyè. Men, bon, ou konnen antanke granmoun ou sanwont anpil menn. Wi, wi, m pa gen pwoblèm. Wi, m pa gen pwoblèm. E m konn sa w ap fè a wi. Sa vle di w ap jwe pou m ka leve men sou ou, sa vle di pou w ka manje m. Non, m di w sa deja. M p ap janm manje w pitit. M p ap janm manje w. M p ap janm manje w. Nou pa ka fè m anyen nan zòn nan. Paske nou pa konn a ki dlo papa m te benyen m. Pa gen pwoblèm. Ok? M ap pase nan wout mwen byen pwòp. Nèg la rele m l ap fè m esplikasyon. Kòman m pa konprann ou? W ap di m te mete w deyò lakay mwen. M te dwe mete w deyò epi m te retounen mete w deyò ankò wi. Sa vle di e konsa yo aprann ou antre lakay moun? Jan w antre antre lakay, jan w antre antre nan lakou a. M pa gen pwoblèm jis kounya. M pa gen pwoblèm. M kite w pou pale. M kite w pou pale. Gad on tenten mesye. Ou mèt pale, di tout, di tout sa w ap di. Di tout sa w ap di. Bon, m pa janm wè granmoun sanwont tankou nou. Pa gen pwoblèm. Fin pale. M konnen m sanwont. Fin pale. Gason m, men dènye bagay m ap di w la pou m rive nan sa m prale a. Papa w gen randevou avè m ki se 15 fevriye. Kòm 15 avril. Ok, se ke mezanmi, m manke mete dat la pi devan paske m tèlman ap dòmi reve dat sa. E m te di w sa, sa k fè m oblije bay tèt mwen pwoblèm konsa, se paske Franswa se yon granmoun li ye, Diana. Fòk mwen prepare avni m avèk Naldo. Naldo se yon jèn gason, nou se de jèn, n ap prepare demen nou. E sa k fè m yon ti jan enkyè, m pa konn kote m kanpe. Se Naldo ki ban m bon vèsyon an, malgre sa li menm li pa sou sa. Kòman pou prepare avni w avè l la? Mwen pa avèk m prepare avni m, Diane. M ka prepare avni m avèk granmoun sa? Moun nan pap janm respekte w non Ado. Depi wap pran kòb nan men yon lòt moun pou okipe l, sak di w moun nan li menm kòb ou ba li a li pap prepare avni l a yon lòt moun tou. Kòman kòb m ba li a lap prepare? Menm si w ta fè katran avèk preswa, ou fè katran avè l ou sanble kòb ou sa, chak sa l ba w ou mete yo sou kanè ou pran kòb ou a, lè w kite avè l w al bay avni w avè yon lòt moun. Kounye a la konprann pou wap bay jèn gason, ou panse l tap janm respekte w? Sak di w e pa konplo la Dave? M pa kwè bagay sa, paske li pap janm ka konplo la Dave, imajine w, se papa Dave, se papa Dave, se tout bagay sa yo ki mete m nan konfizyon, m pa konn sa, m pa konn kisa m ta panse ankò. Mwen bagay sa make sanba, sa pa piti menm non. Li pa piti se vre, men vrè vèsyon an se Naldo pou ki ban mwen l. Kòm li di li poko ap. Li di li poko ap, li di li poko ap antre. Sa m ka fè? Li di li poko ap antre. M pa ka fè twòp tan lavil la. Mwen menm m ap moute, apre sa m ap redesann kote l ankò paske. E si Naldo di sa Dave pa di konsa, sa w ap fè? Kòman pou Naldo di Dave sa, pou Dave al di Preswa sa? Naldo ap gade wè son ti sinon ye ou toujou ap mal jwe, m jwe ti bouzen piti ou ye ou menm fò mete kò lè wap fon bagay pou byen fèl. Bon wè li menm avèk Dave gentan konsa kounya la si yal fè plan la Dave di papal sa papal li ye Dave ap renmen w pase papal mwen bagay sa make sanm avèl mwen menm. Kòman si Li pap janm pran chans sa. Menm mwen nan cho e lè sa m wè ou pi kalm. Ou pa janm pran E pa nan cho non, banm di w, si m te nan cho a deja kisa m ka fè? Se pa tèt mwen pou m mete an plas pou m wè kote ke m ka jwenn yon solisyon? Men kesyon di si Naldo di Dave sa Dave al di papa l sa, m pa kwè sa, m pa kwè Naldo ap janm di al di Dave yon bagay konsa. Papa w mete m 15 avril swadizan pou l kale m kòb mwen an. 15 avril, m p ap ba w manti, m ap mache a tout ti chèz ba mwen pou m al chita nan lakou papa w lan. pou m al chèche kòb la. Si w gen grenn nan bounda w, ou santi w gason grenn nan bouda w sone, w al fout mwen deyò pou kòb mwen lè 15 la rive. M ap tounen mete w deyò ankò. Tonnè kraze m ou p ap ka mete m deyò. Woy, tonnè boule m ankò. Bagay la pral gate. M ap mache a tout manchèt, m ap fout tèt ou sou mouda w pou papa w. Ou pa nan kaka moun, se mwen ki pa nan kaka moun. Ou pral wè kote kaka pral fè kaka, kaka pral wè kaka, kaka tout kote. Ou pral wè kaka. Ou pa nan kaka, m pa nan kaka, egal 2 kaka. Ou bezwen m responsab ou? Eben sa k pase? Èske se responsab ou bezwen m responsab? Eben sa k pase? W ap kale m? Eben men mwen wi, kale m non. Sa k pase? Ou ka sipòte fòt mwen la. Eben kale m! Kale m prale pran tete goch ou bay 7 solèy pou kote m kanpe a. Kale m! Kounya la m fè 7 solèy souse tete goch mwen pou ou. Lè papa m te al pran kòb li a nan men w nan, èske w te wè je m la? Ou te wè m al avè l? Eben ou menm li ta fin bay valè l wi. Ou l vin bay valè l. Se ou! Paske se ou avèk ti bouzen papa w ap pwomennen ranmase jèn timoun, l ap pwomennen ranmase, k ap kale tèt li yo, se nou, se nou, nou menm wi. Se ou! Oh! Enhen. Wè. M oblije wè. Ou konn moun ou pa konn moun. Wè, ou wè moun ou pa konn moun. Eh wi! Ou wè moun ou pa konn moun. Wi, eben, e pa mwen. Wè pwochèn fwa ankò, ou wè m ap pase, ou wè m nan wout, e mwen k konn sa m ap fè w, tande. Eben, m ap prepare. Oh, m ap prepare pou ou. Pwochènman m rele w la tou, m ap prepare pou ou. M ap prepare pou ou. M p ap gen pwoblèm prepare pou ou non. M pa pè w non mwen. Ki kou jèn vye m pa pè w non. Tonnè kraze m chak bann. Ou sou goumen? Èske w sou goumen? Sa fout yon kalòt. Si Naldo al di devan bagay konsa, Naldo konnen bagay yo ap fini pou li tou paske se mwen kap jerel se mwen ki bòs li. Si lal di Dave sa, Dave al di papal sa, Naldo konnen l pap jwenn yon goud nan menl ankò. Kounya lèl pran kòb sa yo sak vye tèt li mete avèl yon lòt fanm ki bay. Non cheri Naldo pa gen lòt fanm. Oh sa se nèg woy sa se nèg pam nèg pam Naldo pa gen lòt fanm. Ebyen jou a bagay yo gentan yo dejenere nan mond lan epa Naldo ki pou ret aprè swa pou fè pou fè padon pou pran lòt moun ou aprè sa lòt moun ki fè swa. Epa Naldo ou di ret aprè swa kita Naldo kita Naldo son bagay ki fasil ou panse kita avèk Naldo son bagay ki fasil ou wè avèk yon granmoun son jèn gason kap fè w rejwi tout jounen. Ou bay granmoun nan bagay pou pran pou. Achte tout bagay yo dim ki bon pou bon bon janm janm bezwen preswa yon ti jan paske mwen konnen m gen yon nèg deyò se li k nan kay la avèm dèfwa nan nwit m anvi pran yon bagay si sèl pwazon wi si yo ta dim li bon pou bann m pa bay preswa tout sa yo dim ki bon pou bann nèt m bay preswa tout preswa pa ka fè èyèp non. E sa make mwen map ret la mwen kòman sa fèt. Paske m konnen depi gen yon tan wap rele m ou banm li. M rele w se pou ankouraje m, men mwen e kè m wap fè sote plis wi. Oh, bon bagay m di w la E kè m wap fè sote plis. Se kite Naldo pou rete apre swa pou fè lòt kanè w pou pran kòb nan men preswa. Pou kite la epi lè w kite apre swa pou lòt moun ou fè vi. Talè, ou di m pa gen pwoblèm avèk sa w di a. Sa pou m fè se kite Naldo ret apre swa pou m fè kanè m, demen m a prepare avni m avèk yon lòt moun. E pil kòb pou yo depanse nan Naldo yo. Oh ou kite yo pou li? Ou kite yo pou li? Sa w pral fè? Mwen kap bay vag konsa, kap di toujou sa konsa. M tèlman depanse kòb nan Naldo, sa koz m pa gon goud ti kanèt non. Menm manman m m oblije neglije wi. Naldo pou mwen tankou se achte son lanmou lap vann mwen. Tenis lan vini, ado, li voye foto a ban mwen. Men pou achte. Mayo a vini, li voye foto a ban mwen. Telefòn li, imajine w, bèl telefòn ki nan men m. Li menm, ou pa telefòn li ki nan men m, iPhone lap vini. Se pa ti sina, se renmen m renmen nèg la, m renmen l. Ou pa konn lè moun renmen moun, si se li ki te renmen m nan jan m renmen l. Ou konn sa m ta renmen, e pou Dave di papa l sa. Sa w ta renmen pou Dave di papa l sa? Mèsi. Paske w pa tande sè m. M pa tande ok mèsi. Ah e sa k fè w, sa k ta pou pa kouri desann. Sa k ta fè m kouri desann. M di w wè w pa desann ou di non ou poko ap pran lavi. Gade kon w gen pwoblèm. Fina ou fini. Mwen depi m gen pwoblèm m kapab. Pa prepare avni w avèk yon lòt moun tande, sa bagay sa pa bon menm. N ap fè sa aprè. Ou wè misyon Dave la? Sonje m te di m ap fè w vin kote m? Men, kòm nan moman la bagay, m poko konn kisa ki gen nan Donaldo avèk Dave, m fon poze sou misyon Dave la epi mwen menm m ap fè w. Kòman w fon poze? M fon poze, m ap fè moute, men nan moman la m ap jere, m bezwen konn kisa Naldo avèk Dave t ap pale, m bezwen konn amitye yo, m bezwen konn ki relasyon 2 moun sa yo gen. Aprè m al jere bagay Dave yo, tout twòp bagay, bagay yo twòp pou mwen. Non, non sè m, sa se franchman, franchman. Non, non, m ap pase pa la. Mwen prèske eklate wi. Ayayay ti gason! Woy! Gade, gade.